O. Sa mwen la. Ti. Doum menm, e pa vre monchè. O. Doum sa mwen la. E pa vre. E sa pa pase konsa, e pa vre. E pa vre, ban m rele manman m, ban m. O. Wi, wi, alo manman. Kòman w ye cheri a? Wi, anfòm, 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 anfòm. Wi, wi, m byen bezwen w, m rele w la. Wi, monchè, yèswa, wi, yèswa m rankont avèk madanm mwen. Monchè, m ba l yon ti kou, m pa t menm bat li fò menm non, m ba l yon ti kou. Kounye a la m soti deyò a la, m al tcheke, m al kote yon moun m te genyen ki te pou ban m yon bagay. Lè m vini la, men m pa t ba l, m pa t bat li fò jan w wè m di w la. Lè m vini la, m jwenn li achte yon doum. Ban m wè, ban m wè. M wè nenpòt, jan m wè nenpòt 4 mamit sèl la, men m wè epis li la bagay. M pa konnen, gade, m p ap dòmi nan kay la aswè a cheri a, m ap rive sou ou. Prepare chanm ou kite mwen, m ap rive sou ou tande. Ok, pa gen pwoblèm cheri a. Dakò. Moun sa yo, yo pran nèg Lazil pou egare. On ti kont, on ti kont ou gen avèk moun nan. On ti kont ou gen avèk moun nan. On ti kont ou gen avèk moun nan, ou pa menm ba moun nan gwo kou menm. Li gentan pase menm. Li gentan pran, bay doum li. Bagay sa p ap pase la, nèg Lazil pa egare. Bagay sa p ap pase la.